m deyò, tout moun ap gade w ap di w mete m deyò tankou chyen. Pa gen moun ki p ap pran lapèn de sa, de jan w t ap trete m. Si m jwenn yon moun ki di l ap ban m yon èd, paske l se gason, se pou m di non m p ap pran l. Non. Plen moun kòmsi ki ofri m èd yo. Gen moun ki ofri m ki pa ban mwen l vre. Men moun nan pa t dwe m, m pa gen anyen pou m di l. Oke? M pa gen anyen pou m di moun nan paske l pa t dwe m. Men si moun nan li menm, li di m, a, Kelly m wè tout sa k pase men m s on fanatik ou, m s on vrè fan ou. M vle sipòte w, kijan w vle ede m? Ou mete m deyò, e tout kòb m te gen, ou pran, ou pran tout kòb yo, ou sere yo. E m pa gen yon goud nan men m. M di moun nan oke, so m ta vle lwe yon chanm kay kòmsi pou m jere tèt mwen. Pou m jere tèt mwen, ann atandan kòmsi m ap tcheke. Woy! Yo, yo, grenn kas la tonbe anba, pran l mwen silvouplè. Anba nèt nèt wi. E m sorry guys. Pou m ka jere tèt mwen. Moun nan ede m. E se mwen k di w sa ankò. Se mwen k di w Wid, pandan w te kite avè m nan, gen tèl moun ki te ban m èd li wi. Mèt ba moun sa respè li. Jounen jodi an, ou trete m de masisi. Ou di m se masisi. Pandansetan, m pa konn kot, m pa konn Punta Cana. Ou konnen byen m pa konn Punta Cana. Menm wout pou m al Punta Cana, m pa konnen. Men poukisa w fè l? M pral fè, si n panse m manti, m pral fè nou tande kote Widiana te nan yon konvèsasyon avèk yon moun, kote Widiana di e se paske lè m lan kont avè l, m konn di l madivin ki fè li di m masisi. Se paske emosyon, li trè emosyonèl, se sa k fè li di m sa yo. M ta swete nou tande l byen paske se lan yon kòl li te ye avèk moun nan e voice lan p ap sòti trè byen, m swete nou. M swete nou tande byen. Byen kote Widiana. Èske nou tande byen? Si nou pa tande byen, m ap repase l pou nou. Paske m vle nou tande sa Widiana di pandan l te nan konvèsasyon avèk yon moun. Widiana di konsa, li menm li se yon moun ki emosyonèl. Lè yon moun blese l, li menm l ap di moun nan de bagay tou pou l deranje moun nan. Tande byen. Se poutèt sa li oze di m masisi. Tande byen. M vle nou tande l byen. Yeah. Fò w di de bagay ou konnen k pa verite. Men Widiana, ou konnen ke li te renmen w anpil e ke li te vle viv avè w. So, pa bay tèt ou manti sa. M pap janm denigre w. Pandan moman de kòlè, m te gen dwa di w madivin, m te gen dwa di w bouzen, pandan m fache. Men l t ap toujou rete prive mwen menm avè w, sèl ou k t ap konnen m di w bouzen, sèl ou k t ap konnen m di w madivin. Menm jan tou, sèl mwen ki t ap konnen w di m masisi tou. Widiana, M ta swete ou wè bout live sa. Kendy Luxama. Li gen kòd, kòd la moute. Kendy Luxama. Kòd la moute frè m. Kendy Luxama w ap di masisi an. Pandan se tan ou konnen m byen. Ou konnen m pa masisi. Widiana, ou konn sa. M ap fè nou tande voice lan, apre sa m ap kontinye pale. Paske m transfere l sou yon lòt telefòn pou nou te ka tande voice. M panse nou tande, m panse nou tande sa Widiana di. Li menm li se yon moun ki emosyonèl, depi yon moun deranje l, men poukisa l di ke li masisi. Donk, m panse ke ou fè l jis pou w blaze m, ou fè l jis pou w devalorize m, ou fè l pou w mwen, ou fè l pou tout moun ka di ke li masisi, men, m ap di w byen, M ap bay tout moun la yon garanti. Si gon masisi anba live lan ki konnen li konn li te gon konvèsasyon avèk Kelly ou mèt lage sou entènèt la. Si gon masisi anba live lan ki konnen ou te gen yon konvèsasyon avèk Kelly, mwen menm Kelly, silvouplè rann mwen sèvis lan, lage l, lage l, m vle etèn tèt mwen nèt. Kòm Widiana ap vle etèn mwen, m vle etèn tèt mwen nèt. Men m panse Widiana, aprè tout sa w fin fè m, ou ban m kout kouto, gade men m kounya, gade men m kounya, ou ban m kout kouto. Widiana. Apre sa ou moute live wal denigrem Widiana. So M ta renmen konnen kisak nan tèt ou. M ta renmen konnen but m ta renmen konnen yow franchman. Wè lè map gade live ou m tranble kòm yon fèy bwa. M tranble. M pat janm panse. Aktyèlman la m konnen w pa lakay ou. M rele anbilans. Ann serye, di m ki peyi serye w ap rele anbilans pou l pa tou vin a lapolis. Paske anbilans lan, ou rele anbilans lan se vre, a 3 zè di maten, a 4 è di maten, a 1 è di maten, anbilans lan pral vini san l pa vini avèk lapolis. Anbilans lan vini avèk lapolis li, ou di m ba w lapolis, m ba w polis. M pa ba w polis. M pa ba w polis Widiana. Anbilans lan vin a polis li. M rele anbilans pou ban m swen. Sonje premye fwa, lè opresyon te pran w lan, lè anbilans te vini, li te tou vin a lapolis. Men poukisa w di m ba w lapolis? Poukisa w di m ba w lapolis, Widiana? Hein? M pa ba w lapolis. Aktyèlman la, ou pa lakay la. Ou pa lakay ou. Ou kite l, ou pè pou m pa ba w polis. M garanti w cheri, ou mèt enjoy ou. M pap ba w lapolis. Wè tout moun ap di m ripòte w, ripòte w, m di non. M te lanvi w, ou te bon pou mwen, m te bon pou ou tou. Men pa lapèn pou m ba w lapolis. Mwen di, Dye swa louwe, li pa pi grav, se yon venn, se venn, venn nan pa fin koupe nèt. So, li pran chòk se vre, men venn nan pa fin koupe. M di Bondye mèsi, li pa pi grav. E m di Bondye mèsi tou, pandan m t ap dòmi an, ou pa t tou vin ak kouto a, ou te tiye m. Ou pa t vin ak kouto a, ou te tiye m. Pandan m t ap dòmi an, m di Bondye mèsi pou sa. E m garanti w, m swete w erez nan lavi w. Wi men, m pa konn poukisa men. Jan m t ap di l lan. So, m swete w erez nan lavi w. E m pa kwè e ou pa gen kòmsi sa pa fè sans. Kòmsi pou yon moun te nan vi w, pou yon moun t ap viv avè w, pou se konsa w chwazi moute rezo sosyo pou denigre l. Sûr et certain, m panse w ta repanse bagay yo yon lòt fason. Paske, m pa kwè kèlkeswa tenten m ta fè, menm ke sa w di an, ou konnen l pa verite, menm ke sa w di an, ou konnen l pa sa, m panse rete prive, li ta sipoze rete prive mwen menm avè w. Men malerezman, kòm chak moun se yon moun, chak moun wè lavi a yon fason, ou menm se konsa w chwazi denigre m, e pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm avè w, paske w se Widiana, ou gen fason pa w pou reyaji. Donk, men, si w te ka met yon ti prensip nan lavi w plis, si w te ka met yon ti prensip nan lavi w, li t ap bon e li t ap trè enpòtan pou ou antanke yon jèn fi. But li tap trè enpòtan paske lè w lanvi yon nèg but objektif ou lè w lanvi yon nèg se pou etèn li. Ou ka desi bon anyway ou pa ka etèn mwen sensèman tout sa w di sou mwen pa gen pwoblèm. Pa bliye nan jou ke ou te fè ou pike m nan nou sot choute video mizik ke map sòti.